Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen di nou bonswa, byenvini jodi a la pou yon lòt videyo sou 4 pòch. Platfòm sa a ki fè plizyè mizajou ki pèmèt Ayisyen fè tranzaksyon, ki pèmèt jenès la jwenn yon platfòm fyab e sekirize pou yo kapab fè tranzaksyon an liy epi jwenn plizyè lòt sèvis ankò. E mwen pote pou nou plan envestisman 4 pòch la, mwen pral pale nou de li. La, nou pral gade kijan ou kapab envesti nan 4 pòch. Ok. La, nou sou kont 4 pòch nou la. Ok. La, nou wè bouton sa ki make Invest, Invest. Ok. La, n ap klike sou li. Lè nou rive la, nou wè nan paj sa, li make All Investment Plan. But, nou wè la, gen yon plan ki disponib ki se 4 pòch inovasyon. 4 pòch inovasyon an se yon plan kote ke ou mete kòb ladan l. Ok, nou wè li, reminerasyon an li se 10%. Ok, minimòm kòb ou kapab envesti nan plan sa, li se 250 goud. Ok, sa se minimòm kòb. Maksimòm kòb ou kapab envesti nan plan sa se 5000 goud, ok? 5000 goud. Ok? Li di nou first referral profit. First referral profit a, kòman li ye? Ou bezwen 2 moun. Ok? La nou wè la, li di you need two referral to get it. Ok? Ou bezwen 2 moun pou jwenn montan sa ki se 10%. Sa vle di si w envesti 250 goud, lè plan si w bay 2 moun, w ap jwenn 10% pwofi. Sa vle di w ap fè 10% pwofi. Ok? Epi sou premye referral, premye moun ki enskri a plan w lan, ok, w ap jwenn 1%. Ok? Avèk kòd ou a, w ap jwenn 1%. No referral profit. No referral profit a, si w pa bay 2 moun, w ap jwenn 5%. Ann di ke w ta bay yon moun, w ap jwenn 1%. Si w bay 2 moun, w ap jwenn 1% plis 10%, k ap ba w 11%. Sa vle di, lè w fè 250 goud plis 10%, w ap wè konbyen li bay, ok? Dirasyon, sou konbyen jou? 28 jou, ok? 28 days. Ok, se sou 28 jou. Sa vle di, ou envesti 250 goud, 1000 goud, 2000 goud, ok, swa 2500 goud, swa 5000 goud, enben sou 28 jou, lè plan fini, ok, lè plan fini, w ap jwenn, si w envesti 5000 goud, w ap jwenn 5000 goud plis 10%, ok? Sa vle di, se yon bagay ou ka fè 5500 goud, ok, sou 28 jou, sa vle di 5000 goud plis 10% k ap 5000 e pik. Ou wè sa m di w? Wi, si nou ale la, si nou fè yon kalkil de pousantaj, ann ale la, 10% sou 5000, ann fè kalkil la pou n ka wè konbyen l ap bay. 5000, ok, li bay 500 goud egzakteman. Sa vle di, apre 28 jou, apre 28 jou, lè plan an fini, enben w ap fè 500 goud. Sa vle di 5500 goud. Se konsa plan ye. Se konsa tout lòt plan yo ap ye. Sa vle di, w ap kapab fè 1% sou premye moun ou ki envite avèk kòd referal ou. Si ou ale la, ou pral jwenn kòb My Invest. Ok. My Invest, ou wè kilè l ap fini, kilè l te kòmanse, kilè l ap fini. Li in progress, ki se an kou. Kantite kòb w ap fè a, l ap afiche la, epi la se kòd referal. Ou kapab klike sou copy referral. La w ap pataje kòd referal sa lè moun nan ap pran plan an. Ann di ke lè moun nan ap pran plan an la, select plan, moun nan ap mete amount lan la, si l ap mete 5000, ok, epi l ap kopye kòd referal la la, ok. La, kisa mwen klike, kisa l di m la? Li di m, Mwen p ap kapab pran plan sa ankò paske, ok. Ok. Si m mete 500 goud, li di m ke mwen gen yon plan envestisman. We detect you are already have an investment in this plan. Sa vle di mwen deja gen yon plan envestisman nan plan sa. Sa vle di m p ap ka pran menm plan sa. Men si gen yon lòt plan pou 10 000 goud, m ka pran l 3 000 goud, sa vle di, m p ap ka pran menm kat pòch inovasyon sa. An gwo, se konsa plan d'investissement kat pòch la ye. Ok? Li genyen prensip sa yo, se pou evite Ponzi. Sa vle di, depi nou konnen sa k rele pyramide de Ponzi a, si l pa gen lòd, l ap tounen yon pyramide de Ponzi. Platfòm nan vrèman konsyan de tout enpak, de tout risk sa gen ladan l, sa fè li pran de mezi k ap evite pyramide de Ponzi. Ok? Lè w envesti nan kat pòch, kat pòch pran kòb sa, li envesti l nan pwojè li yo, epi lè ke pou ba ou benefis la, li divize benefis ke l fè ansanm avè w. Ok? Sa fè li mete kondisyon sa yo pou kapab jwenn avantaj sa. But si w p ap fè pwomosyon pou kat pòch, ok, w ap jwenn 5 pousan, sa vle di si w envesti 5000 goud, enben, w ap jwenn 5.5 pousan ki kapab, ou ka fè 250 goud, swa jiska 275 goud, yon bagay konsa, ok? Sa vle di sou 5000 goud la, apre 28 jou, w ap fè 275 goud. Ok, mwen swete ke nou konprann, nou itilize platfòm nan an bon esyan. Pa bliye verifye KYC nou pou nou ka jwenn tout avantaj sa yo, ok? Epi, n ap kontinye frape. Tchaw tchaw, babay pou yon pwochèn videyo.